mezanmi, tande koze yo. Jan ke w ap gade la, mesye yo menm yo pran lari. Yo pran lari. Mesye Bsap yo la, yo pran lari. Men kòman sa ye. Men kòman sa ye, zanmi, tande koze yo. Mesye yo pran lari la. E nou konnen e leve kanpe sa ki fèt e aprè yo ta va revoke enspektè a. Men ni, men ni, mesye yo, mesye yo menm ki pran lari. Men kòman sa ye. Men ni, men ni. Ajan Bsap yo pran lari. Men ni, y ap fè moun yo rantre. Men ni, y ap fè moun yo rantre. Se operasyon sa ki ap mennen la. Men ni zanmi, tande koze yo. N ap raple w. N ap raple w operasyon sa. Se swit, se swit a e direktè Jeantel ke yo ta va revoke. Mesye yo ki mande demisyon Ariel touswit. E bagay la pral konplike nan moman k ap vini yo paske gen ajan yo menm ki ta va al mete inifòm sou yo pou ke yo ekipe lari a. Men kòman. Pa pa sa nou pa vle kenn moun deyò ok pou pwoteje vi nou kenn moun pa sòti menm pa pa sa nou pa vle kenn moun deyò menm. Men ni zanmi, tande koze yo, ajan yo la, yo okipe lari an, men ni y ap repliye yo. Lòd la pran sanksyon kont nou. Monchè, wè batay Vladimir Poutine ap fè ak Ikrèn nan? E depi 14 an yo te di li t ap prepare. Wè batay ou wè Bsap pral antre ladan ou pa konn depi ki ane n ap prepare. Sèl sèlman depi w tande Bsap, Bsap nan batay, sèke nou kwè. E nou di w sa deja. Nou pa al batay pou pa pote viktwa. Viktwa nou gentan nan men nou. Men li, sa gentan viktwa nou. Viktwa nou gentan asire frè m. Viktwa asire, viktwa pa asire pou moun k ap batay non, viktwa asire pou moun k ap batay bò kote pèp la. Nou menm bò kote pèp la nou ye, ebyen pou pèp la n ap pran tout revandikasyon, pèp la di yon sèl siyal li ap tann, li ap tann Bsap pou Bsap di dènye mo aswè a sa k pou fèt nan peyi a pou l fèt. Ebyen nou di tout moun sa deja. Kòm Ariel Henry se yon wa li ye, li batay nan eleksyon, li demoutre li gen 2 grenn nan testikil li, ebyen nou pral moutre Ariel Henry tout rès pèp la gen 2 grenn nan testikil li. Ajan Bsap yo, yo gen 2 boul grenn tou. E nou di sa deja aswè a la, nou di tout moun swiv, tande rezo sosyo, depi nou tande DG Jeantel pale sa l di a kenbe. Nou pa vle kenn inosan viktim nan batay sa. Nou vle moun ki annafè yo, se yo k pou viktim. Ou di si DG Jeantel pale, sa l di a ta tande l. Si li pale tout moun rete lakay yo, sa n ap fè? Nou vle moun ki annafè yo, se yo k pou viktim. Ou di si DG Jeantel pale, sa l di a ta tande l. Si li pale tout moun rete lakay yo, sa n ap fè? Tout moun rete lakay yo, sa nou jwenn nan lari a se èd nou. Lòd li bay la se li k ap egzekite. Non, si l di nou menm kòm ajan ret lakay nou, sa n ap fè? N ap ret lakay nou? Ret lakay! Wè ret lakay se di nou tou pran lanmò an nou. Paske nou di sa pou afè kanal la, nou pa gen renmen anfas nèg sa yo. E nou di sa kèlkeswa gwoup nan peyi a, ou konn ou pran ti monnen yo ba w kenbe zam pou vin anfas mouvman sa. Monchè, w ap pase wou k ap wè l. E nou di sa deja. Wè, pou jiskaprezan, nou pa anfas kenn moun. Paske nou poko konnen moun k ap pral vin anfas nou nan lari a. Nou poko konnen moun nan fas Ayiti. Sèlman nou konnen Ariel Henry sèlman. Nou poko konnen rès yo. Rès ti piti Ariel ap voye yo, n ap tann yo. 1, 2, 3, 4. Se yon arete ki te kreye BSAP e gen yon moun ki pa gen. E nou di sa deja. Se pèp la k pou te revoke, pèp la kanpe dèyè. Kounye a, nou di sa deja. Mouvman an gen 2 faz la. Fas pèp la, tout moun ki anfas Ariel Henry kanpe. Pral gen 2 kan ki pral gen kanpe goumen. Yon match foutbòl, Brezil ak Ajantin. Sa k pi fò a, y ap ba l pase. Jan nou di a, kisa l ye mesye? Kanpe goumen! Vwala, nèg konn wè nou pote zam. Wè zam yo, lè w wè yo leve anlè, sa vle di yon bagay nan peyi a. Sa vle di nou vle di tout pèp ayisyen, nou pa vle pèsonn viktim. Tande alèt yo sèlman. E sa k pral pase a, sa k pral pase a, si Ariel Henry, kòm li defakto ap fè lèt, si Ariel Henry pa antre vye bagay nou tande k pase la, y ap grav. E nou di sa deja, n ap tann yon sèl siyal. DG a gen pou pale la e y ap bay siyal a tout peyi a.